Cheri, prepare w vit wi, lè a prèske rive la, ou konnen. Depi jou dimanch la rive, m pa renmen rive an reta legliz, ok. Prepare bebe vit, lè a ap fè defo la pou nou kapab ale. Dakò cheri, m prèske fini. Bebe m ap penyen cheve l la fè dezòd. Li pa vle. Mwen m gentan fini wi la, fè vit se ou menm map tann, m gentan fin mete vès sou mwen, m gentan fin fè tout bagay wi, fè rapid e pou nou kapab ale. Cheri men m tande yon frape nan pòt la wi, al gade pou wè kilès non. Ah dakò m ap al gade. Se kiyès? Frè Jakòb. Ah, ou mèt pase. Bondye beni w, ma sè mwen. Bondye beni w. Kòman nou ye? Nou byen wi, e pou ou menm? Anfòm wi, kòman jènjan ye? Li byen, gras a Dye. Chita. Hola. Ay, kòman tout bagay ye? Trè byen. Kote atis la? Atis la pa la? Li la wi, lap fin prepare l pou l ale legliz la. Ah ok, map tann li. Ok. Atis la! Mizik sa ou pral tande la. Se kilès? Frè Jakòb. Oh, frè Jakòb, map vini. Dakò. Oh, frè Jakòb, sa gen la? Bondye beni w, frè mwen. Bondye beni w. Kòman nou ye? Kòman aktivite yo ye? Nou anfòm wi. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm ak Jezi. Di m non, kòman sa ye menm? E se legliz la n ap prepare la pou n ale la wi. Mwen wè m fin prepare la, madanm mwen fin prepare la pou nou kapab ale legliz la. Frè mwen, m sot legliz la la, mwen wè pòt legliz fèmen. Kisa ou di m la frè m? Gwo jodi dimanch lan yo fèmen legliz. Bon, m pou jis, m pa kwè si w konnen gen yon afè maladi kowonaviris deyò a. Kisa ki maladi kowonaviris lan? E maladi kowonaviris la se yon maladi k ap fè ravaj deyò a la. Jis se pa sèl legliz sèlman non. M kwè se tout bagay nèt wi yo fèmen m kwè ata travay. Men sa vle di m kwè ke menm lè ke yo ta chwazi fèmen tout bagay, ou konprann, sa vle di legliz Bondye a m pa wè pou ki rezon pou yo chwazi fèmen l, ou wè sa m di w la? Lè w gade nan Sòm 91 an ki di w, e lè w wè jan de bagay sa yo, se moun lòt nasyon yo ki pou pè, ou konprann? Sa vle di nou menm kretyen an, ou konprann, paske Bondye te gentan avèti nou tout bagay sa yo gen pou pase, ou konprann? Sa vle di lè w wè jan de maladi sa yo, pa enkyete, ou wè sa m di w la? E se moun ki pa gen Bondye yo, men nou menm e ki ap fè efò a, e menm lè ke se pa bon nou bon, ou konprann, sa vle di an nou kontinye fè plis efò epi tou e Bondye kapab fè wout la ansanm avèk nou. Se sa li frè m. Ou konprann? E cheri, kisa w panse de sa? E pandansetan kòm frè a di nou legliz fèmen, sa vle di e pap gen posiblite pou nou ale legliz la ankò. Kisa w panse pou nou ta fè yon ti adorasyon, ou konprann, menm lè ke se pa anpil tan, yon 5, 6 minit nou kapab pase nan lapriyè, nan prezans Bondye ansanm. Kisa w panse de sa? Wi, l ap bon. Tande byen wi frè Jacob, tande byen sa sè ap di nan mizik la, ou konprann? Pa gen mizik m renmen konsa non, lè m ap tande adorasyon sa monchè m santi m ap viv, ou konprann? Tankou m santi m pa sou tè a, m santi m ap viv. Ok frè Jacob nou pral li Matye 24 la vèsè 29 a 31. Ok frè mwen dakò. Wap tande byen sa di wap jwenn menm referans sa ankò nan Lik 13 vèsè 24 a 27, Lik 21 vèsè 28 a 20 vèsè 25 a 28, 28 eskizem ok. Ya. Matye 24 vèsè 29 tande byen sa li di. Gen yon sijè ki di moun Bondye voye nan lachè a ap vini. Men ou toujou di nan pawòl ou pa gen kote nou rele w ou pa tande n. E nou di w mèsi pou gras ou, pou pawòl sa a ou te toujou mete nan lavi nou. Mèsi papa, nou priye w, nou pa priye w kalite moun ki bon, ki jis, ki diy, men nou priye w o non Mèt nou ki anwo nan syèl la k ap vini toutan, ki pou vin chèche nou sou latè. Amèn. Amèn pawòl di Senyè. Amèn. Lapè avè w frè a Bondye beni w. Lapè avè w wi. Bondye beni w. Lapè avè w. E bon frè Jacob mwen remèsye w anpil ou konprann sa vle di ou konnen nou te gentan fin prepare deja pou nou t al legliz la sa vle di si tout fwa ou pat pase la nou te gen dwa al fè kòve ou konprann mil mèsi di mil mèsi e ke Bondye beni w e pou bèl sèvis sa ke ou rann nou an ou konprann e ke Bondye beni w salye madanm nan epi tou. Ke Bondye beni w mèsi anpil. Pa gen pwoblèm mèsi anpil ale an byen wa salye fanmi lan pou mwen dakò dakò pa gen pwoblèm dakò dakò pòte w byen. Ok, yon gran mèsi a chak moun ki fin gade videyo sa. E mwen jis fè videyo sa e se yon fason e pou m kapab ankouraje w lè w wè jan de maladi sa yo ap ravaje mond lan, espesyalman ou menm ki gentan gen Kris nan lavi w deja, pa bay tèt ou pwoblèm, pa fatige w, pa enkyete w paske Bondye te gentan anonse nou jan de maladi sa yo te gen pou kapab rive. E yon lòt bagay ankò, kote ke mwen gen 3 zan de sela depi ke m ap anonse le son de la trompette, kote ke mwen te arive tande son twonpèt la, ok. Ou menm ki pat ankò gen chans tande temwanyaj mwen an, ou kapab ale sou YouTube la make Ruben Gustave, osinon make temwanyaj Ruben Gustave, epi tou, lè ke ou fin tande temwanyaj sa a, menm lè ke ou ta tande mond lan boulvèse, menm lè ke ou ta tande tranbleman de tè, epidemi, maladi toupatou, ou pap bay tèt ou pwoblèm, Pa bliye se te bon zanmi w lan, frè Ruben akonpanye de madanm li, epi tou yon bèl pitit gason ke Bondye fè nou kado, se te zanmi w lan, frè Ruben Gustave. Frè Ruben Gustave, ke Bondye beni w.